Sexy koulè ka imite pi men lajè dada. Fanm sa se li ta mande m lò ak dyaman m pa manyen. M pa ka si maten midi swa li ap ban m bil. Zafè si tout zanmi mwen ap trete m de enbesil. Yon manmzèl bwaze men bagay sa pa fouti legal. Tèlman l move menm lapolis pran vide ba l. Kot manzè pase yo di m li bloke tout vil. Pa bezwen tafya li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè monchè chaje bagay, gen bagay. Gen kote pou pran bagay, gen bagay. Wi manmzèl. Tables turn, the tables turn. What goes around comes back around. Tables turn, the tables turn. Suppose I start do what you do. So no bother come here with your galley galley self. Just ease off, please. So no bother, so no bother, just ease off, please. You have five, six, seven, girl, eight, nine, 10. You want threesome? Guess it's the new trend. Suppose I want. Pum pum cock up on her back when me cock up me body. And so me cock up on the bed when me a do the cocky. Pussy shape clean, no ear no nothing. I mean. Bonjou bonswa tout fan Faby Deco yo jan nou wè la pa bliye ke Blondedy Ferdinand gen pou lal jwe avèk atis sa ki se Pince nou deja swete Blondedy Ferdinand bòn chans nou konte sou li antanke fanm ayisyèn ki pral fè valè nou. Kit ou pa fanatik li, kout ou te fanatik li silvouplè sipòte li paske mouvman sa kap fèt la li bèl pou tout fanm ayisyèn se al sipòtel pandan nap kontinye di Blondedy mete granmoun sou li kòm avwè m tap gade nan yon live li te fè kote ke gen moun yo kòm si ki te moute vin danse avèl yo tap grennen makak mwen vle kounya poul chèche bon dansez epi pou vin mete bèt sou Spice paske Spice gen bagay nan menl tou menm jan nou menm ayisyèn nou gen bagay nan men nou nou pa pè sa men se konsa tou nap pwofite di Blondedy Ferdinand mete granmoun sou li banm gouyad yo Blondy jan ou konn bay li epi m swete w bòn chans rete ak videyo sa sonje abòne ak chanèl la Gracias. Spice! Spice, wake up, queen, wake up. Spice, we have a show to go to. People are waiting for you to rock out, Spice. Get up, get up now. I know exactly where. Wake up, wake up now. I know exactly where I wake her up. I know exactly. Wake her up.